Oh, yo frè, sa k genyen menm? Epa w chita la frè? Ou pa menm di w la e menn. M ap chèche w anndan lontan wi papa. Oh, kisa frè? Enben vin chita non menn pou n pale frè. Chita monchè pou n pale menn. Yo, sa m vin di w la la menn, yon bagay trè senp wi frè. Menn, ou pa wè chak ane menn n ap plede pase papa, epi nou kite lòt elèv yo dèyè frè. Tout bèl ti medam yo menn double menn, epi nou menm nou pase menn. Nou gen la fè yon fason pou n double ane a wi. Ah, ou genlè nan panse m wi menn, nou pa frè pou granmesi non menn. Sa w di m la? Gade w ap panse menm bagay avè m menn. Sa m ta pral di w la tou wi menn, nou gen yon kondisyon nou pral fè menn. Lè nou rive lekòl la, m ap poze kandida pou prezidan, w ap poze kandida pou vis prezidan. Depi nou bon, n ap double klas la. Kòman sa menn, e si nou prezidan, si nou vis prezidan pou nou pa pase a papa? M pa nan bagay sa frè m. Mwen menm, fò m double papa, m pa nan bagay yo lè m prezidan ou vis prezidan. Sa k pral itil mwen? Wi ou pa wè figi w, ou pa wè figi w, gad figi misye menm. Ou pa wè lòt elèv yo kijan ap rele yo sòt lekòl la lè yo double frè m. Yo pral rele yo pral rele nou sòt tou wi frè si nou double menn. Si nou prezidan nou double yo pap janm di konsa nou sòt non menn. Sa w di m la? Sa w ap di m nan la frè m e pawòl, m pa nan bagay konsa avè w. Ebyen si w vle, m pa pral bay manman m de manti pou de mas kalòt pa pou de mas souflèt non frè m. M pa pral tounen rido devan mwen non frè m. M pral bay papa m bat mwen anpil anndan kay la la si m pa pase frè. E si w vle. An, si w prezidan e sa k pral fè papa m pa bat ou anndan kay la si w pa pase? Gad misye mesye. Wi, l ap fyè de mwen paske l gen yon pitit li sou pouvwa. Sa w di m la a? Ki bagay! Lè fini mwen menm tou frè m pa nan grimas la ansanm avè w. M ap double kòrèkteman papa. Ebyen sa m ba w regle mwen menn. Y ap rele w sòt nan lekòl la pou kò w e mwen menm yo pral rele sòt la sa p ap janm fè m mal non. E si w vle pa pase? Si w pa ka fè papa m tounen w dèyè pito? E ou menm kijan yo pral rele w? Yo p ap rele w sòt tou? W ap vin pran pòz ou la. Ah, m gentan wè sa nan ou. Ou sòt vre, m panse ou te entèlijan. Bon kot sa ou pa ka konprann nan la? Ou p ap janm di sa monchè. Ou pral di, ah, wè misye, m renmen misye anpil wi papa. Misye pral kraze peyi a. Paske misye fè 2 zan sou pouvwa. Tcheke sa pou mwen.